Salut tout moun, byenvini sou chèn nan, mwen espere ke ou anfòm, mwen mwen super byen gras a Dye. Mwen vle di ou yon mèsi espesyal a ou menm ki toujou gade videyo nou yo, ki abone, ki pataje l, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen. E mèsi a ou menm tou ki toujou gade videyo nou yo men ki poko abone, se moman pou abone, se moman pou sipòte m nan avanti sa. Jodi a mwen vin avèk yon nouvèl videyo pou nou kote mwen pral pataje de konsèy, de konsèy k ap bon pou ou menm ki fèk fini ekòl klasik ou, ou menm ki te fini depi lontan, konsèy sa yo ap itil ou. Donk, mwen espere ke videyo sa ou pral renmen l, ou pral enjoy li. E pa bliye renmen li, kòmante di m kisa w panse, ki konsèy w ap bay a elèv filo yo, e pataje l pandan entwo a ap pase. Dabò, mwen vle felisite w pou tout efò ke ou menm ou te akonpli pandan tout ane sa, e tout efò ke ou te deplwaye pou te ka prepare egzamen yo malgre difikilte ki te genyen yo. Mwen vle di w yon gwo felisitasyon e mwen espere ke egzamen an ap yon siksè pou ou. Mwen vle di w pran tan w, pran tan w pou mete ide w yo oklè, pran tan w pou w chwazi nan kisa w vle ale, nan kisa si w ale w ap jwenn plis debouche ladan l, pran tan w pou byen chwazi, pran le tan nesesè, le tan nesesè k ap bon pou ou, li te ka 1 an, donk pa preokipe w de lòt moun ki gentan ale nan inivèsite epi ou menm ou rete chita lakay ou. Vo mye ke ou mize nan wout men ou pote bon rezilta. Pa kite chwa yon zanmi, yon fanmi enfliyanse desizyon ke ou menm w ap pran pou vi w. Se pa paske Natacha ale nan medsin ke mwen menm tou mwen sipoze ale nan medsin. Se pa paske paran m te vle ale nan medsin, li pa t gen posiblite ke mwen menm mwen sipoze ale nan medsin. Se pa paske tou paran m chwazi medsin pou mwen ke mwen menm mwen sipoze ale nan medsin. Pa viv vi moun pou yo, ni pa viv nan plas moun. Paske chak moun genyen vi pa yo pou yo viv, viv vi pa w la. Sitou, chwazi sa ou menm ou renmen, sa ou vle aprann nan. Chwazi, kite chwa a vini de ou menm, pa kite ke ankenn moun pran ankenn desizyon pou ou. E pa gen ke dwa, agwonomi, jesyon, ekonomi, pa gen ke sa yo. Ou kapab ale nan yon pwofesyon si se sa ke ou menm ou vle. Gen haute couture, gen kwizin, gen otèlri, gen tourism, gen tiketin, plen lòt disiplin ke ou menm ou ka ale ladan. Pa kite ke yo fè ou kwè ke gen yon lisans alafen, se pa yon bon chwa. Pa kite yo fè ou kwè tou ke pil etid egal a reyisit. Chwazi sa ou menm ke ou renmen, sa w ap alèz, sa w ap pran plezi w ladan. Ou tande sa m di a? Sa w ap pran plezi w pou fè, sa w ap pran plezi w ladan. W ap jis mete disiplin pou w ka jis eksele, enpakte nan disiplin ke ou menm ou chwazi a. Lè w fin chwazi sa ou menm ke ou vle, sa ka rive ou gen plizyè disiplin ke ou ta renmen ale ladan yo, w ap balanse bon ak move kote chak disiplin genyen e w ap jis fè chwa pa rapò avèk avantaj tèl ou tèl disiplin ba ou pa rapò avèk lòt, paske kèlkeswa disiplin nan, li genyen enkonvenyan. Answit, etidye posiblite de travay ke w ap genyen si w ale nan tèl disiplin. Si mwen ale nan syans enfimyè nan lekòl ki Jakmèl la, konbyen klinik yo genyen? Ki posiblite m ap genyen pou m al travay nan yon lòt klinik? Se de kesyon ke ou menm ou ka poze w. Poze w jan de kesyon sa yo e pou wè ki posiblite ke w ap genyen lè w fini pou travay nan disiplin ke ou menm ou aprann nan. Enfòme w nan diferan lekòl ki gen disiplin ke ou menm ou ta renmen aprann nan. Sitou, chèche de etidyan ki nan lekòl yo, yo menm k ap ba ou reyalite ke yo menm y ap viv anndan, e sa ki pral pèmèt ou byen chwazi. Pa jis wè yo fè piblisite pou tèl lekòl oubyen tout moun ap di tèl lekòl bon epi ou jis antre ladan. Balanse enkonvenyan avèk avantaj chak lekòl bay e chwazi sa k ap pi bon pou ou a. Sa ka rive kote ou chwazi a li pa nan depatman ke ou menm ou ye a oubyen nan peyi ke ou ye a. Reponn avèk kesyon sa yo, fè an sòt ke yo klè e presi. Ki kote m pral rete? Èske m ap gen posiblite pou m manje chak jou, pou m peye transpò, pou m fè kopi, pou m achte tout sa ke m ap bezwen antanke moun? Etidye tout posiblite, tout depans, fè yon bidjè pou w wè si li posib pou w fè deplasman. Sa ka rive ke ou gen 1 an chita, ou pa gen posiblite pou w ale aprann yon bagay, oubyen ou fèk fini, paran w pa gen posiblite pou w al aprann yon bagay. Konsèy ke mwen menm m ap ba ou, se ale aprann yon bagay 3 mwa, yon bagay 6 mwa, konsa w ap kapab travay e peye etid ke ou menm ou vle a, ou di mwens ale nan yon fakilte leta malgre tout difikilte ki genyen yo. Dènye konsèy mwen pou nou se mete Bondye nan tout sa ke nou menm n ap fè e li menm ki va gide nou, ki va ba nou fòs pou nou simonte tout reyalite ke nou menm n ap gen pou n viv, k ap fè nou travay sou tèt nou, k ap vin fè nou pi mature e k ap ba nou sajès nesesè pa rapò a tout sa k ap genyen pou vini yo. Donk, mwen swete nou siksè nan etid siperyè nou e ke nou fè yon chwa ke nou renmen e, bon, siksè! Mwen espere ke videyo sa te fè w plezi. N ap wè trè pwochènman nan yon lòt videyo. E si ou se yon elèv filo ou bezwen konsèy, ekri nan kòmantè a, oubyen si ou menm tou ou fini deja, ou kapab bay konsèy pa w a elèv filo sa k ap li kòmantè ou a. Donk n ap wè trè byento nan yon lòt videyo. Bizou bizou!